mete ti stop sou tout djòb nan peyi Dayiti. Pa fè masisi avè nou, pa okoupe nou pou tout djòb nan peyi a. Kèske sa vle di? Poukisa n ap goumen? Tankou jan n ap gade la, oditè oditris, se konsa sitiyasyon an te ye aprè midi a nan èpòt Toussaint Louverture, kote yon gwo avyon te vin depòte plizyè gwoup ayisyen e aprè moun sa yo te fin desann avyon an, ebyen yo pa t kontan de fason ke yo depòte yo a, kote mesye dam sa yo te vrèman manifeste, kote yo te menm sòti pou y ap lanse dèzobjè sou avyon an, e se konsa ke operatè ou di mwens ke moun k ap travay nan avyon yo te oblije fèmen pòt pou yo te pran lafwit. E mesye sa yo, tankou n ap gade la, nou wè lapolis pa t kapab fè anyen, se tèlman mesye yo te vrèman an kòlè, mesye dam yo te vrèman fistre difèt ke yo te minote yo, laplipa ladan yo, se sa yo di, e yo pa t vrèman kontan ditou avèk swen yo. E yo te, yon lòt fwa ankò, yo blame oubyen yo pote tout chay la sou gouvènman an plas la paske li pa defann yo nan anyen k ap pase atravè mond lan kote Ayisyen ap pase mizè tout kote. E fò m di nou tou, se pa sèlman Etazini mesye sa yo sòti, se plizyè moun ki sòti plizyè peyi paske gen ki sòti Chili, gen ki sòti Brezil, gen ki sòti ki te menm ap viv Meksik ki ta vle pran woulib la tou, men devenn pou yo ke tout al tonbe nan menm panye a kote ameriken depòte tout sa k vin anba men yo. Anben oditè oditris, se konsa bagay la ye, tankou jan n ap gade l la, ebyen m ap kite w pou n fè yon ti swiv kòman sa te ye. Pa bliye w sou chanèl sou lakay, abòne, pataje, kite kòmantè, kite kesyon. N ap wè a la pwochèn pou lòt videyo. Bonjou, bonswa, a la pwochèn, babay. Enposib, nou pa vòlè, nou pa vòlè, nou pa vòlè. Paske banm di w, si ajan gen pwoblèm, tout rès moun ki mete dèyè yo. N ap pèdi tout. Non, nou pa ka pèdi l. Tanpri souple. Nou pa ka pèdi l. Mesye, silvouplè, m priye nou. Nou pa ka pèdi l. Premye minis se koupab nan sa k ap fèt la. De gras, saj. De gras, silvouplè. Poukisa nou gen otorite nan peyi ki pa ka defann nou? Y ap defann enterè pèsonèl yo. Y ap defann enterè pèsonèl yo. Nèg yo konnen sou do nou l ye. Paske Chili ak Brezil ki bay pifò moun yo manje. E yo menm nou pa pifò moun manje. Lè yo rele moun Ameriken y ap pase yo nan kaka. Nou menm depi yo rele nou, nou fout ba yo. Epi yo fout chwazi yo de aksepte malpwòpte sa yo fè la. Li pa bon. Oh! Ey, poukisa grenn moun ki rive la depanse plis ke nan Meksik, nan Brezil, pou y al chache lavi miyò. E tandiske sou tout djòb nan peyi Dayiti, pa fè masisi avè nou, pa okupe nou pou tout djòb nan peyi a. Kèske sa vle di? Poukisa n ap goumen? Poukisa n ap goumen? Chèche yo, nou tout nan pye nou menm. Poukisa n ap goumen? Minòt nan men nou, minòt nan pye nou, minòt nan pye nou. Nou pa vle verifikasyon nou pase. Nèg yo fout pye depòtasyon sa yo, konnen sa yo konnen. Ayiti pa fout gon mèd pou nou manje. Depi lè n ap desann la, lòt bò a bloke, kòman nou pral fout pral lakay nou? Esplike m byen. Nèg sa yo fout malfektè yo ye, kyèt manman yo. Nou wè, jiska prezan nou menm.